ki toujou mete an evidans sakrifis yo, efò yo, pou ke enstitisyon sa toujou egziste sosyalman e ekonomikman, espirityèlman. San prezans nou, san sakrifis nou, san kolaborasyon nou, san patisipasyon nou, li t ap trè difisil pou ministè sa a egziste toujou. E menm lè ta gen anpil volonte bò kote nou, li t ap trè difisil pou nou toujou egziste antanke legliz pandan se 8 an e 5 mwa. M ap mande w prete m men w yo pou aplodi tèt ou pou mwen premye fwa. Alelouya. Ke Bondye fidèl la pa janm sispann beni w. Ke Bondye fidèl la pa janm sispann beni travay ou, ba w sante. E nou reklame tout benediksyon materyèl, espirityèl sou lavi w. Non sèlman pou kapab toujou pran swen tèt ou, ede w, ede fanmi w, men pou toujou kapab kontribye valableman dans l'œuvre de Dieu. Nou vle akòde yon remèsiman de fason espesyal a tout kò lidèchip legliz la, a tout ouvriye yo. Gras avèk efò nou, gras avèk patisipasyon nou, gras avèk volonte ke nou genyen, de jou an jou, de ane an ane, plis moun ap beni, plis nanm ap sove, plis maryaj ap selebre, plis prezantasyon dè zanfan posib, plis restorasyon posib. Gras a patisipasyon e efò w ke w konsanti pou ministè sa a kapab kontinye grandi, genyen plis misyon k ap òganize chak ane. E gen anpil evanjelizasyon k ap fèt masif, pa gwoup e de fason kolektif. Nou bay Bondye glwa ki te panse avèk kominote a. Menm avan ou te fè chwa pou te vin Chili, Leseyè Dye te deja fè pwogram pou ke ministè sa te egziste pou ou. Jan m toujou pataje ansanm avèk ou eksperyans ministè sa, mwen antre Chili le 16 me 2016, le 16 me 2016, e le 6 jiyè 2016 ministè sa pran nesans. 16, 16 jwen fè yon mwa, 16 jiyè ki ta pral fè 2 mwa, avan 2 mwa ministè sa egziste. Mwen pa t deplase avèk yon tèl entansyon. Mwen pa t pale espanyòl. Mwen pa konn lang peyi a. Mwen pa t konnen kilti peyi a, prensip, lwa ki reji afè legliz. Men piske se te de la volonte de Dye depi menm avan nou deplase kite Ayiti, Dye t ap montre nou yon fòt sansibilite pou kominote ayisyèn nan k t ap viv aletranje. E sa te kòmanse avèk kominote ayisyèn ki t ap viv o Brezil. Mwen te gen yon zanmi ki t ap viv ansanm avèk mwen Providencia, kanmenm kèk la sa rele. Li te ale Brezil epi pandan m Ayiti, mwen t ap pale avèk li. Mwen te poze l kesyon, Frè Robert, di Frè Robert, kòman n ap grandi sou le plan espirityèl o Brezil? Se te vè ane 2014, 2015. Frè Robert di m, Pastè Anel, depi nou rive Brezil, nou pa janm al legliz. Pa gen legliz, pa gen kominote, li trè difisil. E menm lè w ta jwenn yon legliz brezilyen pou ale, lang nan difisil. E lè l te di m sa, se kòmsi m te santi se yon kout pwanya m pran. Epi depi lò m santi yon fòt sansibilite. Epi m t ap poze tèt mwen kesyon, kòman kominote sa a ap grandi? M te tou bònman vin santi m tankou yon moun, se kòmsi se te yon moun ki te deja gen yon responsablite deja. Se konsa m te santi m, m te santi m tankou yon moun ki te gen yon responsablite legliz deja, men gen lè pou yon rezon pou yon lòt m te kite legliz la, m al fè yon lòt bagay pou m santi m gen yon chay sou do m pa rapò a sa. Se konsa m te santi m. Epi m te kòmanse ap poze tèt mwen kesyon, kò kisa m ka fè pou m akonpaye kominote ayisyèn nan k ap viv o Brezil? Epi lè m pran nouvèl distans Brezil ye avèk Ayiti, m vin di Brezil pa enterese m. Epi m kòmanse ap diminye. Men rive a yon sèten moman, pou rive fen 2015, mwen santi pouse a kontinye ankò. M santi m gon chay pou kominote ayisyèn k ap viv aletranje. Epi se konsa madanm mwen pral fè m yon pwopozisyon an 2015, fen 2015. Li pral di, cheri, poukisa w pa ann kite Ayiti pou n al fè yon esperyans yon lòt kote? Jan m toujou di w sa, Depi 2014, mwen te sou rezidans papa m k ap viv Ozetazini aktyèlman. Rezidans mwen gentan kalifye, m ale anbasad amerikèn.